Ok, mwen salye tout moun, mwen salye tout moun ki fè pati de mezon an, ki fè pati de kay la. E mwen pote yon ti videyo pou nou. E m ap di mèsi tou a tout moun ki pral fè pati de planèt sa ki se enstitisyon Jino. Mwen salye yo tou. E mwen fè videyo sa pou m kapab montre nou. Lè ou abòne avèk chanèl la, wè, lè ou abòne avèk chanèl enstitisyon Jino a, kòman ou kapab fè pou abòne ou an pa, pou YouTube pa elimine abòne ou an. Poukisa aplikasyon sa fèt nan YouTube, se paske gen anpil moun ki fè anpil chanèl. Lè yo fin fè chanèl la, ebyen yo menm, yo sèlman pase nan nenpòt telefòn yon moun epi yo abòne avèk chanèl yo a, san moun nan pa kontinye swiv chanèl la. Ebyen la, abòne sa li menm li pa valide. Abòne sa pa vo anyen. Lè ou abòne avèk yon chanèl, avèk chanèl enstitisyon Jino a, kisa w ap fè? W ap bezwen touswit fin abòne. Hein, w ap bezwen fin abòne. Konsa, lè w fin abòne, ebyen w ap prale touswit, w al ouvri yon videyo. W ap louvri yon videyo, ebyen videyo sa w ap louvri a, w ap gade l pandan enstitisyon, pa egzanp, m al montre w enstitisyon, ok, li la, enstitisyon Jino, Jino, w ap louvri kont lan nòmalman, ok, men li la. Sa vle di ou pral abòne avèk chanèl sa. Pandan ou pral abòne avèk chanèl sa, kisa ou menm w ap fè? Ou fin abòne, ok. Lè ou fin abòne, nòmal, ebyen w ap louvri yon videyo. W ap louvri videyo, ok. Lè ou louvri videyo an, kounye a la, w ap gade videyo a pandan 2 minit oubyen 3 minit. La, YouTube ap valide abòne ou an. Men si ou fin abòne epi ou vire ou ale, depi ou fin abòne epi ou fèmen paj ou, ou pa gade videyo a, YouTube pa konsidere abòne sa. Wè sa m di w la? YouTube pa konsidere grenn abòne sa. Sa vle di se tankou ou montre ou abòne, men moun ap gade, ale, ale, yon jou, 2 jou l ap gade, ebyen abòne pa w la, li menm li disparèt. Lè ou fin abòne avèk chanèl, yon chanèl, avèk chanèl YouTube Jino pwen e enstitisyon Jino a, souple gade yon videyo menm 2 minit. Dabò, nou gen videyo ki long, nou gen videyo ki pa long, ki pa dire sou chanèl la. Gade yon videyo pandan 2 minit pou YouTube kapab valide e aksepte abòne ou a. Mèsi, se te sa si m te pote nan videyo sa. Tchaw, tchenbe rèd pa moli. Toujou kenbe m, toujou abòne, toujou like. Wè, toujou abòne, toujou like, epi pataje chanèl la avèk zanmi yo pou yo kapab fè pati de chanèl nou an. Kòman pou fè pati chanèl la? Se konsa sèlman ou abòne. Wè, abòne, ou like, ou pataje. Mèsi, tchaw. Se te sa si m te pote nan videyo a. Bye bye.